Byen bonè maten an, nou te ale nan sant espòtif Kafou pou nou te wè kòman sitiyasyon refijye Matisan ak Fontamara yo ap evolye. Gen twalèt, sa vle di gen twalèt moun yo salòp. Ou konprann? Yo salòp, sa vle di ke depi yo rive, sa vle di yo sal twalèt la. Men pa twalèt ki pa gen, gen douch anndan, gen douch la, gen douch dèyè, gen twalèt la toujou. Se paske yo pa pwòp ki fè twalèt la maltrete. Lè w bezwen dlo pou bwè, e pwòpte w pwòpte dlo a pou w ka jwenn dlo a pou w bwè. Men ou menm nou gentan konnen se nou menm ki Ayisyen, se nou pou pwòpte l. E si yo fè efò pou yo ba w twalèt. M pral sou li la, men m pwòpte l. Men si w pa pwòpte l, lè w rive sou li e sal ou sal li. Kòman? Ou pa ka di moun nan pa fè pou ou non, ou pa konprann? Daprè nou menm, kijan nou viv la la? Nou viv, bon, nou kapab di n ap viv depan de Bondye la. Nou pa viv depan de okenn anyen la. N ap viv de Bondye. Jan nou viv, nou viv. Byen an vini tou nou resevwa l, mal la vini tou nou resevwa l, men nou pa alèz la. Paske yon pèp pa ka viv la, ou menm a je pa w, ou kapab wè. Ou konprann? Se son de moun kòmsi ki abandone, ki sanzespwa, lavi fini pou yo. Ke nou menm nou pa renmen jan nou ye a, ki vle di nou bezwen kote pou pi alèz, pou chak moun ka endepandan de tèt yo. Ou konprann? On lojman, on mwayen de travay, on fasilite tout bagay nou. Paske nou tout la, gen nan nou la ki gen pitit. Ok? Gen nan nou la, èske nou ka fè tout vi nou la? Jamè nou pa ka fè tout vi nou nan kondisyon kou parèy. Se swa ke gouvènman pou di yon mo oubyen pou se Ameriken k ap met bouch nan pa w la pou l di sa l ap di a. Paske nou menm nou se yon pèp menm jan ak tout lòt pèp tou. Pe nenpòt koulè nou ye. Ou konprann? E mesaj sa m ta renmen fè pase. Sa vle di, manje a pa sifi pou nou. Ok? Nou tout la granmoun, fòk nou al lekòl, fòk nou dis, fòk nou dat. A rive yon tan, fòk nou depan de tèt nou. Ou konprann? Sa vle di nou bezwen travay, se sa k primòdyal pou nou. E nou bezwen lapè tou, nou bezwen sekirite tou nou menm. E sa k primòdyal pou nou menm. M pa konn pou lòt moun, men se sa ki primòdyal pou nou menm ki la nou menm. Nou tout, li konsa. Ok? Gen lòt moun ki ka vize manje, men li pa sifi. Ok? Nou bezwen sekirite, lapè, travay, sante. Ou wè, tout jan de bagay sa yo, lekòl tou, yon fason pou nou viv byen. Paske nou se yon pèp menm jan ak tout pèp, pe nenpòt nasyon l te ye a, pe nenpòt peyi l te ye a, nou se yon pèp menm jan ak tout pèp tou. Bon, m la, se nan 2, nan Matisan, nan 2 A m te rete, la yo kouri dèyè nou, nou pa ka rete, nan fèm kay m te ye, m avèk 3 timoun nan men m, nou pa ka rete kounye a m oblije kouri, yo pa gen papa nan men yo. Papa yo mouri, yo te gentan tiye papa yo. Wi, pou sa, e pou sa nou la. Nou te kouri e la nou te vin pran refij. Nou pa gen kote pou nou rete ankò e la nou te kouri nou vin pran refij. Mwen menm, m rete an Matisan 23, yo bandi fè nou kouri, nou te nan legliz Sen Michèl la, yo leve nou vin nan sant la, lè nou te nan Sen Michèl la nou pa konn pèdi anyen, lè nou vin nan sant la la kounye a la n ap pèdi telefòn nou, n ap pèdi grenn asyèt nou, n ap pèdi grenn bagay nou achte. Lè fini yap bat nou met sou nou ankò. Mwen menm m pap rete si nap fè yon bagay pou nou pou tout moun ki leve pou nou leve al lakay nou pou nou al lakay nou. Gen moun ki gen kay gen moun pa gen kay si yon bagay nap fè pou moun yo nap fèl. Lè fini timoun yo pa byen dòmi, timoun yo pil sou pil. Lè wap dòmi se yon je ouvè yon je fèmen pou wap ap siveye moun. Men maten an m leve la m gen yon ve kivèt la m achte la pou m benyen men yo vòlè l. M achte yon ve bòl pou m bay timoun yo manje men yo pran l. Selon Nasyonzini yo, nan sèlman 2 semèn, plis pase 2,000 fanm ak 2,000 timoun refijye yo Kafou, yon komin ki twouve l nan sidwès Pòtoprens ak Ba Dèlma nan mitan vil la. Premyèman, nou konnen sitiyasyon moun yo t ap viv nan katye Matisan, Fontamara, e ke moun yo vin lage sanzabri, e yo gen moun ki pèdi kay yo, gen moun kay yo brile, gen moun ki pèdi pwòch yo tou, ki pèdi fanmi yo. E ke byen ke dram nan pa t pase sou komin pa nou, men se sou komin pa nou yo te vini epi nou ouvri de bra nou epi pou nou te kapab resevwa yo. E la a nou loje yo la paske se la nou genyen kòm yon abri nou kapab loje yo d'une manière provisoire e annatandan e leta santral li menm li petèt akonpaye yo nan mezi ke yo kapab. Donk, mwen menm prezans mwen nan espas Sant Spòtif de Kafou, e se pa rapò de sa ki rive pèp Fontamara e pèp Matisan. E jodi a fè mwen plis de 13 jou nan espas lan, e sa k fè sa, se paske mwen te vini le premye jou, se paske mwen te vin fon ti pale avèk pèp Fontamara e Matisan, pou m te montre yo kòmsi nan espas ke yo vin ebèje yo nan moman sa la, yo vrèman gen dwe e kòmsi mete pote siveyans avèk espas la paske se yo menm ki retwouve yo ladan l. E c'est alors ke mwen te vin twouve nesesite kòmsi pou m te wè timoun yo nan moman yo te bezwen yon moman de divètisman, de epanouisman. Donk depi lò mwen kapab di de ni maten e de ni aprè midi, mwen toujou òganize aktivite pou timoun yo. Nou òganize gym, nou òganize savoir vivre, nou e savoir faire, e nou òganize plizyè aktivite sur le plan culturel. Donk, mwen kapab di se yon anbyans kote ke timoun yo vrèman apresye, e nou ni maten e ni aprè midi, aktivite sa toujou, toujou òganize pou timoun yo. Tankou w wè maten an la toujou, nou gen aktivite ke nou pral kòmanse spò maten an la, epi apre spò, apati de 11 è n ap gen savoir vivre. Donk, pou sa tou, mwen kapab di depi espas de tan ke mwen gen nan espas ebèjman sa, ki se Centre Sportif de Carrefour. Donk, se sa m di an ke UNICEF te avèk nou, e kote ke nan dimanch te gon aktivite, paske se te jounen mondyal dè zanfan. Donk, nan okazyon sa a tou, mwen menm te gentan gon planifikasyon m te fè pou timoun yo. Men lòske UNICEF te vini, donk yo te òganize yon aktivite nan dimanch. Men depi dimanch lan tou, e nan lendi, m pa twouve kòmsi e swivi ki fèt e kòm aktivite pou timoun yo. Men mwen menm, malgre ke m pa wè swivi ki fèt toujou pa rapò de enstans sa yo, mwen menm, m toujou kontinye. Kòm, e non sèlman tou, m ap pwofite pou mwen mande, e, paske mwen menm mwen nan espas la, m gon ansanm de obsèvasyon ke m fè sitou bò kote jèn yo. Donk, an majorite, m la pran tranch daj jèn de 14 an avanse toujou a 25, 30, trantèn. Donk, an majorite jèn sa yo, m twouve yo gon tandans, yon mantalite, kote ke, bon, sitou mwen menm m remake ke yo fimen nan espas lan. Men malerezman, mwen menm antanke jèn, e lidèchip mwen rekòmande m, gen de fòmasyon ke jèn sa yo kapab rejwenn. Paske mwen menm gen yon ansanm de fòmasyon ke mwen relve. Donk, mwen ta renmen enstans ki konsène yo, k ap tande m, k ap swiv mwen atravè lemonn, pa sèlman wè mwen menm ki ap epanouyi timoun yo, divèti timoun yo, k ap chèche fòmasyon pou jèn yo, pou timoun yo. Men m vle wè nou wè m, ide m, rèv mwen, lidèchip mwen, kisa m ta vle, kisa m ta renmen, kijan m ta renmen jwenn akonpanyman. Paske sa m fè la, m pa kòmanse l pa rapò de moun sa yo ki ebèje la, men mwen menm lidèchip sa lakay mwen. Donk, m ap rekòmande fòmasyon pou jèn yo, epi, paske kon delenkan jivenil ke nou wè la ki rann ke jounen jodi a nou wè popilasyon sa a li menm li retwouve l la, mwen kwè ke si ke pa gen fòmasyon, si ke pa gen nouvèl edikasyon ki dwe rejwenn vè yo menm, pa gen travay, m garanti ke sa nou wè la sa pa anyen. Donk, M ap rekòmande sipò, sipò pèp ayisyen. M ap rekòmande mo e prezidan an plas la ki se Jovenel Moïse, pou ke li menm, pou l konnen ke li gon sosyete, li gon nasyon, li gon pèp, li gon mo ke l dwe plase pou nasyon an. Paske sa k rive la, li gen mo l pou l plase e lemond antye ap tann mo prezidan Jovenel Moïse. Nou prè? Ok, petit, commence. Allez, commence. Allez. Très bien, très bien, très bien, très bien, très bien, go, go, go. Très bien. Allez, allez. Très bien, voilà. Très bien, très bien, très bien. Go, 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 go. Allez, allez, allez. Allez. Viviana Alexis depi Kafou, Ayiti.